mes amours, kòman nou ye? So mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki toujou la avèk mwen, ki toujou pataje, ki toujou kòmante, ki toujou ret la avèk mwen. Konnen ke m renmen nou anpil. Men ou menm ki poko abòne a chanèl la, men ki gade yon videyo, de videyo, pa neglije abòne a chanèl la, like epi pataje, kòmante. So, rete branche pou videyo a. Ok mes amours, avan m kòmanse videyo ke mwen vin avèl pou nou an, so map fè nou konnen, so mwen gen yon biznis ke mwen antreprann ladan ki se Monét. So si nou ta renmen gen pwodwi tankou bèl shampoo, tankou shampoo, sa yo, shampoo, rens, tout bagay, bagay pou cheve, krèm pou po, ou ta renmen, yeah. Shampoo, bagay krèm pou po, bagay pou cheve, pou cheve pouse, ou ta renmen achte, so map mete link lan nan deskripsyon an, oubyen ekri m sou IG ki se Leina_Bonita a, oubyen text mwen sou Facebook ki se Getchina Civil, Getchina Sashka Civil point D point. Text mwen epi map reponn. Si w ta vle fè pati de biznis lan tou, text mwen pou plis enfòmasyon. So, map fè yon videyo pou sa menm. Map fè yon videyo pou sa menm, nap gentan, map eksplike nou pi byen, epi nap konprann. So, ann kòmanse avèk videyo a. Ok, videyo ke m pote pou nou jodi an, mes amours, se yon ti pale ke m vle fè avèk nou de relasyon nou. Ou konnen mwen toujou la pou nou, depi se relasyon mwen toujou la pou m ban nou bèl ti konsèy nan relasyon nou, kijan pou nou ye nan relasyon nou. Ou gen mennaj ou, ou fache ak mennaj ou, tankou kijan pou kominike ak mennaj ou lè w fache avèk li. Ban m di w. Premyèman, si yon moun, si youn nan nou fache, tankou la, si gason an fache, ou menm fi an, ou pa sipoze fache tou pou monte. Lè w fè sa, ou vin koz relasyon an kòmsi sa ka rive youn gen dwa tire yon kou san ke yo pa rann kont paske de moun yo vin an kòlè. Nou tou lè de moun yo pa sipoze an kòlè an menm tan. Si youn an kòlè, ou menm ou sipoze la pou bese le ton, pou bese w, okontrè pou pale avè l, okontrè ou ba l afeksyon, ou ba l love, ou pale avè l pou di cheri, sa k pase w, pa fache, pa sesi, pase men nan tèt li pou li ka kalme l. Paske si nou tou de an kòlè kòmsi ap gen dega kanmenm. Meyè fason ankò ou ka pale avèk mennaj ou lè l fache, ou tann li bese kòlè la epi pandan ke li kontan l ap bay blag ansanm avè w, ou kapab ou mete l chita, ou pale avè l, ou di cheri ke mwen pa renmen sa, sa k sot pase a ke mwen pa renmen l, jan sa te pase a, m pa vrèman renmen sa k te pase a, so si se ou menm ki antò, toujou prèt pou eskize w. Anpil bagay ki koz relasyon an bagay tou, se ke fi pa janm rekonèt ke li antò. Ou wè m se fi m pa kyè pou m di sa. La plupart des filles, yo pa janm rekonèt lè yo antò pou yo desann yo. Olye yo desann yo toujou ap tann, se gason an pou toujou fè jès la. Se gason an ki pou fè premye pa, malgre se yo ki antò. Non. Si se konsa, li pap bon. Paske ou gen dwa vin jwenn avèk yon gason ki pa menm care. Kounye a w pral di nèg la pa sousye de ou, li pa sesi, non, se paske se ou menm k ap fè twòp magre, se pou sa. Ou menm ki antò, ou konnen w antò, ou dwe desann ou, imilye w, m pa di kòmsi fè anpil bagay pou nèg la panse w pa kisa, m pa konnen, jan ke yo konn di w m p ap achte figi m. No! Si chak, nan chak relasyon ou di ou p ap achte figi w, ou konn konbyen relasyon k ap kraze e konbyen ou pral fè k ap kraze, ou pral vin pase moun nan vou, non. Ou sipoze desann ou. Si se ou k antò, ou desann ou di cheri men sa k pa bon, m ekskize m devan w. M pa t vle sa te fèt, m pa vle sa pase. Piske l fèt, m mande w padon, sa p ap kontinye ankò. E lè w mande padon, pa kòmsi ou vin pran sa pou yon ekskiz, chak sa w fè, ou fè espre, ou fè yon bagay pou w ap mande padon. Non. Bat pou ke padon ke w mande a, pou w respekte l, pou w pa fè, ou ka fè yon lòt erè wi, men pou w pa fè menm bagay la ankò. Epi nèg lan li menm tou, ou konnen ou antò, pa annik monte pran telefòn ou, ou sesi, fè lòt bagay, fè lòt aktivite. No. Ou konnen w antò, ou jis desann ou devan w ankò, ou desann ou pale avè l, ou di cheri ekskize w. Meyè fason ankò ou ka kominike avèk moun nan tou, sitou gason yo, Ou gen dwa konnen sa moun nan ke l renmen. Si l renmen bèl ti bagay womantik, bèl flè, bagay sesi, ou pote l pou li. Pandan ke w pote l pou li an, li kounye a w vin santi l nan mood li, li vin kontan, li vin renmen sa w pote pou li a, epi tou w mete l chita, w di cheri, mwen mande w padon. Men kisa, si relasyon an te konsa l t ap pi bon, si relasyon an pa t konsa l t ap pi bon. Paske diskisyon p ap mennen relasyon an kenn kote. Kominike avèk diskisyon, tankou w ap kominike an kòlè, li p ap ranje sa, se kraze l ap kraze sa. Ou menm ga fi an tou, ou konnen moun nan renmen sa, ou jis mennen l nan yon resto, ou ka mennen l nan yon restoran, oubyen si se mari w ke li ye, ou met li, ou konnen l ap vin nan kay ou, fè yon ti bagay womantik pou li, ou fè l de yon sipriz, omoman ke li kontan nan sipriz lan, ou fè l kontan, w ap ba l bèl ti pawòl li kontan, epi w mete l chita, epi w ap di l, men sa ou fè k pa bon, men sa k te fèt pa bon, men sa pa fèt. Lè konsa bagay la ap ranje fasilman, paske l ap ranje kè l kontan, kè w an kontan tou, w ap pataje sa, w ap pataje sa, epi sa ap ranje, paske diskisyon p ap mennen relasyon an okenn kote, kisa l ap fè se kraze l ap kraze l. Youn nan diskisyon, nan diskisyon l p ap mennen l okenn kote. So, piga nou di ke mwen se fi, mwen se fi, m pa ka mennen, m pa ka fè mennaj mwen sipriz m mennen l nan restoran, oubyen m pa ka fè mennaj mwen sipriz m fè de ti bagay womantik pou li. No! Sa, li, fi fè l, gason fè l, sa pa vle di ke w ti sina pou sa. Sa pa vle di ke se, m pa konnen jan nou menm nou pran l, pou sistèm ayisyen an, ayisyèn yo, m pa konn jan yo pran l, si yo fè sa, se kòm plis ke se gason ki te dwe fè l, se sesi, sela, yo pran l mal, non. Paske meyè fason ou kominike ansanm ak mennaj ou pou, oubyen mari w, oubyen madanm ou pou fè kè l kontan, pou pandan ke kè yo kontan pou n ap pale sa, pou aranje sa, se yon ti moman womantik oubyen yon ti yon bagay ou konnen ke l renmen ou fè l kado pandan ke kè l kontan, ou fè l yon sipriz pandan ke kè l kontan epi w pale sa, epi sa ranje. Paske yon relasyon ki pa gen kominikasyon ladan l se yon relasyon m kapab di k ap konte sou jou pou l kraze. Paske baz yon relasyon se kominikasyon epi respè epi lòt yo vin dèyè l. So, nou toujou dwe kominike. Pa kominike pandan ke youn nan nou fache. E pa bat tou, pa janm fè bagay sa. Si se mennaj ou, ou fache avè l pou w al dòmi fache. Bat pou w rekonsilye sa anvan ke w al dòmi. Si se madanm ou tou, pa janm dòmi fache avè l, jis swa nèg la met tèt li anba, ou met tèt ou anba, oubyen nou chak nou yon kwen. Non, non. Toujou bat pou rezoud pwoblèm ke ou genyen ansanm ak mennaj ou. Paske oubyen madanm ou se mari w. Se pa gen pi bèl bagay konsa ke lè de moun ki renmen ap viv ansanm, lè de moun ki renmen yo nan kont, yo nan kont, men piblik lan pa konnen l, paran an pa konnen l. Yon lòt bagay m ap di, pa janm nan kont, ou nan kont avèk mennaj ou, rele paran w, rele fanmi w, rele zanmi, sa p ap mennen w okenn kote. Paran an pa konnen, yo toujou wè kè kontan nou, men fache nou, tristès nou, kè e kriye nou, moun yo pa janm konn sa, sa k ap pase. Pafwa yo konn ap di, nou pa janm nan kont, okontrè, w ap di, wi nou konn nan kont men nou konn kijan pou n regle sa. Wi, rezo sosyo p ap regle diskisyon pou nou. Rezo sosyo p ap regle anyen pou nou. Se nou menm k ap, ki ka regle sa. Se meyè fason ou ka kominike ansanm a mennaj ou pandan ke w fache pou nou rekonsilye. Se ba l Pandan ke kè nou kontan, ou fè l on sipriz pandan ke kè l kontan. Men, pa pran sa pou on abitid pou abize l, ap fè l fache, fè l fache, fè l fache pou on sèl bagay, epi w ap fè l sipriz pou fè kè l kontan. Non. Se fi l ye. Se san k ap koule nan venn li. Se san k ap koule nan venn li. Men, bat eskiz sa w mande a. Ou ka fè on lòt erè, men ou pa fè menm nan ankò. So, se te ti videyo sa ke mwen te pote pou nou. M espere ke te enjoy ti videyo sa. Si w enjoy videyo a, pa bliye bay videyo a yon like. Pa bliye pataje, kòmante. Pataje, kòmante. Konnen ke m renmen nou anpil.